Si Ayiti te genyen pi piti 10 moun tankou NBS, anpil moun ki mouri pa lafen, pa maladi, yo pa t ap mouri. NBS ap fè gwo, gwo, gwo travay Ayiti. Mezanmi, nou menm nan dyaspora yo, ann toujou sipòte travay e frè Mackenson NBS ap fè a. N ap gade demwazèl la, li vin kote Mackenson. Li pa gen manman, li pa gen papa, manman l mouri, papa l mouri. L ap twalèt bò vant li, l ap tata. Mackenson pran l, li mennen l lopital. Mizè yo kite m, sa k fè yo kite m nan mizè a, m gen sè, m gen frè, a tout m gen sè, m gen frè a pa gen youn ki isit, tout bilye m nèt si m te sè yo, si m te frè yo. Kounye a la, m ap tata bò vant, m ap pipi bò vant, bò vant m tata bò vant m pipi, kounye a la e bò vant m fè tout afè m. Bò vant ou twalèt? Wi. La m tata. Wi. Trip mwen deyò. A pa trip ou deyò? Wi. Yo met trip mwen deyò, yo kole trip la yon fè. Fè a kounye a, fè a fè yo kòmanse ap vin soti nan trip la. Epi an. Talè, NBS. Ey, trip la deyò wi. Trip la deyò wi, NBS. NBS trip li deyò. Talè, kouman trip ou fè deyò? Kouman, ou di yo fè yon operasyon, sa k pase? Li mal pase, sa k pase? Yo pa, li pa mal pase non, yo fè m operasyon an trip la, trip mwen te gentan pete anndan m. Trip mwen te gentan pete anndan m, e lè yo vin al mete m sou kabann operasyon, lè yo vin kontwole m, yo wè trip la pete. Trip la pete, kounye a lè yo rele moun yo, yo di yo sa, yo di kwa yo mèt fè operasyon an. Kounye a yo vin voye trip la deyò. Yo te enskri nou yon ti sak pou nou te achte, men ti sak la, yo di pou nou achte ti sak la, n ap peye l 2000 dola. Epi nou pa gen kòb. E nou, li gen 5 timoun, epi mwen yenn fè 6. Li menm li fè 7. M poko janm wè trip moun deyò. Trip la deyò, NBS. Trip la deyò. Si m moutre y ap bloke l. Trip li deyò, NBS. Trip li, m wè trip la deyò. Ok, m wè trip la deyò. Kounye a yo di w yon bagay pou w achte. Wi, yon ti sak yo di m pou m achte. Pou met trip la? Wi, pou m annik mete l, m ap annik tape l sou li, epi m mete yon bagay la ladan l, li vann 2000 dola. Epi manman m mouri, papa m mouri, m pa gen moun k ap achte l ban mwen. Matant la ki ta pou achte l ban mwen, li pa gen nan men l. E ti mate l ap vann pou l ba nou ti manje pou nou manje. Ou nan anpil doulè la wi. Kouman w santi w tankou w ap mache trip ou deyò? Li konn fè m mal wi. Tankou lè l ap fè m mal, m achte konprime kalme, m achte bagay la pou m bwè, m bwè. Lèswa, gen de lè m pa menm ka dòmi menm. Gen de lè e leve m leve. Epi m pa ka. Kisa yo di w ki fè trip la, ki fè trip ou pete? Sa doktè yo di w ki fè trip la pete? Lafyèv tiforin nan. Wi, lafyèv tiforin la ap fè sa. Lafyèv tiforin nan ki fè trip mwen pete. A di m te vin gen lafyèv tiforin nan, m te vin genyen l byen lontan, a tout vant fè mal la. M t ap vomi vè, pa t gen moun ki te pran sa pou ka. Anvan w te konn vomi vè? Wi. Lè w di vomi vè a, tankou ti kal, ti vè piti oubyen? Non, gwo bout vè long m ap vomi. Bon, gen moun lè yo wè m, gon, lè nou rive lopital la, lè nou ap pale, li di kon, gen de lè li di kon a e kou l ta pran pou l ap mache mande. E nou menm k ap di l pa fè sa, pa fè sa. Pou l al lopital avè nou. Lè l devan lopital la, l konn ap mande moun. Moun konn ap ba li 5 dola, 10 dola, 100 goud. Lè l ap mande moun konn ba li ak fè sa. M fè 8 semèn san manje. M fè 8 semèn san manje, sèl ti dlo sèlman. Aprè, moun ki al achte manje k kouche menm kote avè m k ap ban m ti manje pou m manje. Mezanmi, mwen m poko janm wè yon bagay tankou trip ou deyò. Ok, kounya la, ok, kisa k vin fè ki fè w kounya ou pa twalèt anba, kounya se bò kòt ou twalèt? Esplike pwosesis la kijan w twalèt ladann nan. Sa k fè m vin twalèt bò kòt la, yo di m konsa, lè yo di m konsa pou m ale, pou m ale pou al met trip la anndan, m pa gen kòb epi m pa ka mache. M pa gen kòb pou m peye moto. Epi yo di m kwa pou m fè yon egzamen, egzamen ap koute m 2000 dola. M pa gen kòb a tout yon sonografi. yon radyografi. M pa gen kòb pou m fè yo. E moun m ap mande, menm maten, depi maten m poko manje, sèl yon ti soup sèlman, li te gen 100 goud li fè li ba nou. Kounya la, men kounya la e nan mizè nou ye men si manman m te la m pa panse m t ap pase tout mizè sa. Si manman m oubyen papa m te la m pa panse m t ap pase tout mizè sa. Paske depi lè yo te wè m trip mwen te vin pete a, yo t ap fè yon bagay kanmenm pou mwen. Manman m menm si l pa t nan gwo komès men l t ap vann ti mayi moulen, ti pitimi. Li t ap fè ti komès li, men kounye a la l vin mouri, li pa gen yon moun ki pou kenbe, ki ta di e nou de ti gason n gen, men gen yon vwazinay bò kote nou ki pran youn nan ti gason. E tankou lè w pou twalèt ba w tout la, kouman l fèt la? Ou menm ki met twalèt la deyò? Non. Tout maten kòm apremidi, tout nwit. Li pa janm fè yon inèdtan san l pa vide bò kot mwen. Tout manje m manje, jan m manje manje a konsa l soti, li vide bò kot mwen. Se pa matant lan ki te pran m, li te mete m sou do l pou l te vin lopital avè m, m t ap mouri. M t ap mouri. Mezanmi ede m priye, paske m wè m nan tou mizè m soti la, menm si m nan mizè toujou, men m wè m soti lwen a bagay sa. A tout sa, yo di m konsa pou m fè radyografi a tout egzamen an, m poko gen kòb pou m fè l. M poko gen kòb pou m fè yo, men. Bonjou, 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 bonjou. Nou salye tout moun ankò. E ou konn sa li deja se NBS. Bon, jodi a la nou oblije rate jou legliz la, la pa vre di Kris? Oblije rate jou legliz. Tèt chaje. Pou nou te fè tout sa nou gen pou nou fè. Nou kapab di, e nou kòmanse travay NBS. M konnen n ap apresye sa. Sa se demwazèl la. E kote ke trip li deyò. E se nan trip la li tata, se la li pipi. Nou gentan wè bonè bonè la, nou gentan fon fason nou tcheke. E sa rele kolostomi, yon bagay konsa. Sa vle di demwazèl la pral mete li. E sa se papye al gen randevou. E egzamen lendi avèk 5 è konbyen? 6 è di maten? 6 è di maten. N ap akonpanye l apre sa pou tout bagay kapab fèt. Apre sa pou nou konnen randevou pou l kapab fè operasyon an. Yon fason pou l kapab tata, pipi, pou yo antre. E trip la nan plas li. Jan nou di w la, nou mete men nou fò nan sa. Nou pap kite tankou se yon bagay nou just pran alajè paske lavi, ou konprann, bonè bonè. Lavi a vrèman presye. E m konnen anpil moun ap apresye e jès la. Ou konprann jan nou di w la, m te di w ke nou pap dòmi avèk sitiyasyon. Nou pap dòmi sou li menm. Ou wè jodi a la, e alò m ta sipoze legliz, men m te oblije al lopital la, ou konprann, regle bout sa, tout sa nou konnen paske vi a pi enpòtan. Alò, e n ap travay. Ou konprann? E n ap travay. E kouman w santi w la, ou wè ke nou gentan kòmanse? Hein? M santi m alèz. Hein? Depi tèt ou pa la moun yo. M santi m byen. Ou santi w kontan tou? Wi, m kontan. Kouman w santi w pou li? M santi m kontan anpil pou sa dyaspora fè pou li a. Mèsi l anpil paske yo te di l konsa e 2000 dola pou l chache l. Nou fè yon fason tout jan n ye, n al chache l nou jwenn li. Ok, n al chache l nou jwenn li. E bon, ok, NBS, e mèsi. N ap kontinye travay.